Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. E mwen envite nou kapab abòne a chanèl mwen an sou YouTube la. Ou ka ban m yon like, ou ka ban m yon kòmantè. Menm si ou pa renmen videyo m ap pataje a. Men avan mwen kòmanse videyo m nan, m ap pataje yon vèsè nan Bib la. Malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Malediksyon pou moun ki kwè nan moun. Anpil moun soti an Ayiti genyen se efò pèsonèl ke yo fè, genyen tou se paran yo, fanmi yo ki kontribye, ki sakrifye yo epi yo voye yo pati. Lòske yo rive aletranje, se vre yo jwenn ti travay la, yo defann yo, yo respekte estanda e travay la, yo onèt anvè patwon yo, yo akonpli avèk objektif yo. E gen anpil tou ki gen tandans fè byen an Ayiti, fè kay pou yo ka al prepare vyeyès yo, men gen k fè li avèk yon ide pou fè wè tou. Paske yon nèg ki fin depanse 20 dola, e ou ap revann se 15 dola ou fè defisi. Men m ap raple nou tou, fò n fè anpil atansyon avèk moun n ap bay jere byen pou nou Ayiti yo. Paske mwen, m ap pataje an depi de eksperyans ke m fè deja. Ou ka resevwa foto, ou ka resevwa videyo, men yo ka fiktif tou. Yo gen dwa pa verite. An depi de eksperyans, m p ap di ke tout moun Ayiti pa serye, m pa ka di sa. Men, bò kote pa m, m te fè movè eksperyans. Pandan m t ap redi nan fredi, m te eseye envèsti dè milye de dola. Olye m te jwenn benefis, olye m te rekipere kòb la, m te jwenn menas de mò, menas de la maji. Se sa yo m te jwenn. Ebyen, yon nèg k ap viv aletranje, m pa di w pa fè byen Ayiti, men si w kite Ayiti, ou kite Ayiti pou mal viv, ou kite Ayiti pou afè pa bon, vize dabò kote w ye a, ke lanati ba w tè sa a an eritaj, daprè Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm, e ou dwe byen dabò avan ke ou fè moun, lòt moun alèz. Toi d'abord. Si w poko prè pou pataje filozofi sa a, sa se ou. M respekte mod de vi w la. Men mwen, mwen, antanke nèg ki fè efò pèsonèl, mwen menm ki pati, m pa gen ni ti Pyè, ni ti Jan ki kontribye nan patans mwen. E m pa t twò gen enterè. Men, kite m di w se yon movè eksperyans, oubyen se yon mank de eksperyans ki te fè ke m te fè erè sa, yon erè fatal. Ok? Kèk fwa w konn ap chwazi viv nan chanm kay, paske paran w gen tè, epi dan le sans ke ou vle mete a yon lòt moun pou kapab avanse de lavan, an menm tan pou lavi lòt la ka chanje. Li pa wè sa. Olye l kite w pase, li prefere bato a koule. Moun sa yo, nou itilize ekspresyon sa a pou yo, tou nan manch, egoyis. Ok? Posibilite, m pa di yon nèg pa fè kay, m pa di yon nèg pa fè biznis ala an Ayiti, fòk sa ta enstale devan w, an prezans ou. Menm si w te kite manman, menm si w te kite sè, menm si w te kite zanmi, petèt moun ou te konnen an, li te ka pa sa. Paske se yon fè nòmal pou moun nan te moutre w li te lwayal, paske w potko posede anyen. Se yon fè nòmal. Premye filozofi, premye ilizyon ke moun Ayiti fè mete nan tèt yo, lefètke w ap viv aletranje, ou pa bezwen byen. Malgre se yon kredi, li gen entansyon ou se yon milyonè paske w te dyaspora. Ou fè kòb fasil, sa pa anyen. Si l gaspiye bèf ou yo, si l gaspiye jaden bannann ou yo, sa pa anyen. Si l gaspiye restoran an ou fè avèk li a, diskou a ou fè avèk li a, fò l gaspiye w pou l ka moutre w li gen lespri. Men antanke ou menm ki vwayaje, celui qui a beaucoup voyagé a beaucoup vu, avèk yon moun ki Ayiti nan fè nwa, kiyès ou panse ki ta ka pi eklere? Èske ou panse reyèlman menm nan dòmi, yon moun ki Ayiti ta ka eklere pase yon moun ki vwayaje, k ap viv nan peyi limyè? Men si l te konsa, Ayiti t ap devlope deja. Ebyen, m vin pale w la pou pran men w. Menm si w ap fè yon sòl kay, fò w prezan. Menm si sòl kay la pa ta kòmanse devan w, tanke ou mete fanmi ladan l, konfye li a yon enjenyè, konfye li a yon achiktèk, pou l kapab gen veye sou kay sa. Paske vyeyès la bèl tou, men se lè w posede. Se vre, olye ke gen kèk defisi w al fè ann Ayiti, tan mye ou reziye w ou viv pou peyi kote w ap viv la. M vin di w sa an vèti de eksperyans ke m fè, 99.9 pousan moun ann Ayiti pa serye. Kè yo di, le fè ke yo p ap redi jan w ap redi la, yo panse vi a fasil pou ou. Se pou rezon sa, metrize w, brize pasyon yo, afin ke yo kapab reyalize rèv ou. Lè w pral fè yon bèl ti granmoun, sitou ou t al fè l Ayiti, pou gen bèl ti kay ou fin redi, reziye w, 15 jou pa anyen, pandan yon ane nan vakans ou a vwayaje pandan 15 jou, chak travay w ap fè nan kay la, ou fè si e sèten ke ou jwenn rapò. Ou ka gen yon biznis ann Ayiti epi ou resevwa anpil rapò, bèl vant ap fèt, eksetera, bèl benefis ap fèt. Men ofinal, kòb la pa fizik non, se sou papye wi li ye. Tout bagay sa yo w ap bezwen metrize yo. Ok, jounen jodi a teknoloji ban nou opòtinite, ou ka gen tèl biznis epi tèl pwodui deplase ladan ou kapab wè. Ok, sètadi nenpòt moun Ayiti a ki pwouve li onèt, li kapab toujou kolabore avèk moun k ap viv aletranje, men nou pa dwe pran so chat nan men yo, paske nou gen plis lespri pase yo, nou pi entelijan pase yo. Ok, posibilite se sa m t ap pataje, an vèti de mwen te viktim deja, epi pou lòt moun k ap vin dèyè yo pa pran nan pwovokasyon sa. Mèsi.